Manzè konn fè manje, l konn fè manje anpil. L konn fè manje. Manje l la te gou, l konn fè manje. Oh, men jan w ap di m nan la, vant ou plen jodi a? Bon, m di w li konn fè manje. Kòman sa? Talè, èske li te ba w anpil manje? M anvi al manje bò l la tou wi. Li kale 8 grenn bannann met nan yon mayi moulen. Lè m di w sa l konn fè manje, manje a gou. Mayi yanm bannann nan mayi moulen, sa misye di m la? Li met yanm ladan l tou wi. Yanm. On soup li te met mayi moulen, yanm, bannann epi l pa konn fè manje. Ou pa janm bliye vye manje andeyò la mesye. Non, l konn fè manje. Bon, m di w bon bagay li konn fè manje. Met yanm nan soup lan, bay nan mayi moulen, w ap vin pale. Epi misye fè yon palata. Ou konn ti patnè l te wè a. M pa konn si se palata l kouche sou do, boul la tonbe sou pye l. Lè m gade, tchoup! Li antre nan gòl la. Hey, bon! E w ap pale nèg la menm. Redi m ankò. Misye kouche sou do, boul la tonbe nan pye l, li antre tchoup nan gòl la. Epi kou fini w ap kritike nèg la, li pa. Talè, gen lè ou poko janm konn, ou poko janm konn jwe foutbòl menm, ou poko janm konn wè kote moun ap jwe foutbòl menm. Wi Gary, avan lè m t al chofe a, lè Barcelone t ap jwe avèk Ajantin nan. Lè Barcelone te bat Ajantin nan, e 500 dola m te fè wi. W ap vin pale la, ou konn foutbòl ou menm? Agèt! Gade figi. Agèt! Pa konn foutbòl menm. Ap vin pale la. Talè, talè. Genlè e vant ou k twò plen nan vye brasay e m tande madanm nan te fè a, vye brasay la. Genlè e li ou. Madan sa depan. Genlè bon tout w ap manje lakay madan sa depan. Genlè e vomi ou bezwen vin vomi yo sou mwen la. Non, jan m tande. Se pa misye ap pale lèd avè m. Non, jan m tande w ap pale a, genlè e vomi ou ta anvi vomi. Bon m di w ou pa konn anyen nan foutbòl, pa vin pale foutbòl sou mwen. M ap joure w, m ap di w yon gwo mo sal. Kòman w ap di m yon mo sal? M ap di w yon mo sal. Ki mo w konnen pou di moun ou menm? M ap di w yon mo sal. Ki mo w konnen pou di moun ou menm? Ou fout tou lèd, ou fout tou nwa. Ou pa menm, ou pa konn jwe foutbòl, manje e vye brasay yanm, vye brasay yanm mayi moulen kòm e sa w te sot di m la? E sa w te sot di m la? E sa w te sot di m la? Apa w pa amerikèn ki te renmen m? Ou pi bèl gason pase m? Amerikèn ki te renmen m. Ou pi bèl gason pase m, pi byen kanpe pase m, w ap vin pran pòz ou la. Wè ti bagay m ka di w? Si w ta yon amerikèn ta renmen w, ou mèt konnen se pou, se chen l genyen l ap mete w okipe chen yo. Mwen menm w ap joure ay. M fini avè w. Wè lanmèd 67 fwa pa jou. Frekan. Lanmèd 67 fwa pa jou. Mèd. Bon kounya la, nèg la di m lanmèd 67 fwa pa jou. En en. Fò m al kote, fò m al kote Sondji pou m ka konn. Jan Ayiti gen malfektè. Misye di m lanmèd 67 fwa pa jou. Ou kwè e pa manje l di l pral manje m an fransè? M te kòmanse ap joure nèg la la, wè l pral vomi, l ap vomi sou mwen bagay. Tchè, antouka e mwen k mal aji men misye di m lanmèd 67 fwa pa jou. Bon, fò m al, fò m al konn, fò m al konn, fò m al kot Sondji pou m konn kòman bagay sa ye. Lanmèd 67 fwa pa jou. Fò m al kot Sondji. Kèt mesye! Jounen m fè kwaze w la, eksplike w de A a Z. Mwen se yon moun ki soufri anpil nan relasyon. Douvan je syèl ouvè, paske m gen anpil sikatris ki blese depi Te sèmante, te fin renmen. Gad, gad kòman nèg damou. Oh! Ake jwè! Yo! Ake. Ou konnen, m pa vin di w anpil pawòl la. M pa vin di w anpil. Ebyen chita pou n pale monchè, ann chita pou n pale monchè. Oh! Ann pale. Wi men ann pale nou. Se jan w wè m ap di w la. Detan m chita avèk Max. Max, ti patnè nwa? Wi. Sa k rete anlè a, ou konn gen de Max. Ti patnè nwa. Ayayayay. Kounye a m ap pale a misye. Epi misye ap pale m de Barcelone, oh, li pa menm konn gad match, l ap vin pale m, oh wi, oh wi, e Barcelone. Misye di w Lionel Messi toujou nan Barcelone? Wi, oh, m tande, oh wi, nèg te fè, m tande Cristiano te fè gòl sou do. E m pa menm konn si e Cristiano. Men bon m di w sa l te di m nan. Bon m di w sa l te di m nan. M ap pale a misye, misye nève avè m menn. Misye di m konsa, misye di m lanmèd 67 fwa pa jou. Woy! Kisa? Misye, a men misye di m pral manje m talè. Pa ri, a. Misye di m pral manje m an fransè. Lanmèd 67 fwa pa jou wi menn. Ou pa konn sa misye di w la menn. Kisa l vle di? Bon, m pral moutre w yon bagay. Ban m moutre w, ban m moutre w yon bagay. Non talè, sa w ap fè la? Men m pral moutre w, nèg la di w lanmèd 67 fwa pa jou. M pral moutre w yon bagay. Sa vle di w wè li menn. Kantite lanmèd sa misye di m? Wi. Ou wè, misye di w tande, 67 lanmèd pa jou, pa vre? Men li wè l ba w 24 455 Talè, mwen, lanmèd. Kounye a la, tande, tande. Sa vle di sa se pou 1 an. Kounye a si m ta fè l pou 2 zan. Men si m ta fè l pou 2 zan, si m ta fè l pou 2 zan, m ap. Egal. M ap miltipliye l pa 2. Wè kounye a l ban mwen 48 910 lanmèd pa jou. Ou wè sa l ban mwen an menn? Wi menn. Sa vle di, ou wè jan m di w la? Ou wè misye di w 67 lanmèd pa jou. Sa vle di menn pou 2 zan, m pa konn pou konbyen tan l di w li, pou 2 zan e 48 910 lanmèd. Ay, nèg sa touye w. Èske mwen m ap ka pot tout lanmèd sa yo? Nèg sa touye w a lanmèd. Ah, ou menm e ou ap mezanmi. Anben e kot misye pou m ale? Bon, si nèg sa ta di w sa pou menm ou 10 an menm, bon, ou ap ka pot lanmèd ou menm. Anben m pral kot misye, m pral kot misye, m pral mande l pou konbyen tan. Pou konbyen, wi. Apre sa, si misye, sa l di m nan, mwen m ap fè l retire lanmèd li. Wi, mande misye pou konbyen tan. Mwen m ap fè l retire lanmèd li. Enben, lage pye w zanmi.